Ou bay mennaj ou manti deja? Ah, m bay manti. Jimmy Promo! Bonswa Ayiti, bonswa Jakmèl, cho k pi cho lan moman, Jakmèl Bèl Show. E jodi a nou bèl e byen prezan avèk yon bèl timoun nan show a. E se kijan w rele silvouplè? Mika. Padon? Mika. Ok Mika, èske ou prè pou reponn kesyon nou pral poze w lan Mika? Yo di sa. Jimmy Promo! Ok Mika, yo di sa. Eslogan w Mika? Ok Mika, n ap pase avèk premye kesyon Mika. Ban m de bagay ki ka fè w twonpe mennaj ou nan yon segond. Ah, m poko wè l. Ou poko wè l Mika? Ok Mika. Mika, n ap pase avèk dezyèm kesyon. Yon kraze nan raje, yon kraze nan twalèt, sa k pi bon? Youn pa bon ladann. Jimmy Promo! Ok Mika. E sa poko rive w Mika? Ou bay mennaj ou manti deja? Ah, m bay manti. Jimmy Promo! Ok. Men ou te bay manti pou kisa? Pou l pa fache. Vòlè konfime. Son gou? Wi, son gou. Ras moun sa. Ou Ayiti? Ok Mika. E si yo ta ba ou 15 mil goud pou mache sou yon plas piblik a kilòt sèlman, èske w ap fè l? Non monchè. Pa gen bagay konsa. Ou pap fè l? Non. Pandansetan ou razè Mika? Non monchè. E si w jwenn li atè tou, ou pap pran l? Wi, kòman m pa fè l? Vòlè, bon vòlè, bon Jimmy Promo! Ok Mika, e pou nou fini Mika, e èske sa rive w deja, ou renmen yon gason nan jodi epi nan demen ou kraze avè l? Oh non. Fò m fè l soufri. Jimmy Promo! Fò w fè l soufri. Yes, pou l mache dèyè m, paske nou travay pou sa. Ok, mèsi Mika. Jimmy Promo!